Ou tande? Yo limite nou. E tandiske, lè y al jwenn yon vakabon, vakabon an pa limite li menm. Vakabon an kenbe yo, souflete yo, maltrete yo, gwo kalòt, gwo souflèt, voye yo nan fetay kay, trennen yo, al nan kizin, frape yo nan panno, gwo kalòt, tap senti, san ap koule sou yo, maten midi swa. Vakabon yo pa gen pwoblèm avè l. Men lè se ou menm ki andedan kay la, lafyèv sou kont ou, tèt fè mal sou kont ou, leve dezè twazè di maten sou kont ou, on kouri sou kont ou, on dyare sou kont ou, on kakarèl sou kont ou, manje sou kont ou, peye kay sou kont ou, tout bagay sou kont ou. Epi ou menm ou limite. Malgre ou menm ou konnen wi, yo renmen sa wi, malgre ou konnen l renmen sa wi, men ou menm ou limite. Sa li ye, li pa vle pou konnen se yon chawony li ye. Li pa vle pou konnen li menm si l renmen jan de bagay sa yo. Men lè l rive l al jwenn vakabon an, li ouvè kò l, l ap pran kalòt, l ap pran souflèt. Li gen dwa pati la, vini li wè l ap vini, l ap vini avèk yon bò kou l konsa. L ap vin jwenn ou, l ap vin jwenn ou. Lè w mande sa k genyen? Oh, tonbe m sot tonbe sou.